yo jwenn, yo kraze yo devan kay la menm. Pa gen moun ki ale avèk anyen. Tout sa yo jwenn, yo tou kraze yo lage devan dife ki gen nan lakou a, kote machin sa k ap pran dife a. Sa vle di nan moman an, si yo antre anndan lakay André Michel, yo jwenn televizyon, yo kraze l devan. Yo kraze tout sa ke yo jwenn nan lakou a. Sa di pa gon moun ki pran tas k al lakay yo. Alo? Pa gon moun ki pran tas k al lakay yo. Non, pa gen pèsòn ki sòti menm avèk yon tas menm pou al lakay yo. Tout sa yo jwenn, yo kraze yo devan paske yo estime ke se André Michel ki trayi yo. André Michel fè yo anpil tò, enben yo antre nan lakou a la, yo brile machin, yo kraze baryè yo, yo kraze tout sa yo jwenn nan lakou a la. Se sitiyasyon sa k ap evolye la nan Teyas, ou pral fè yon ti deskripsyon pou peyi a. Alo Teyas. Alo? Wi, alo Teyas, fè yon deskripsyon anvan w fè n pale avèk moun yo. Ba nou yon ti deskripsyon pou nou. Nan lakou a, se Thomassin 37. Wi. Alo Teyas. Alo, se Thomassin 37. Wi, Thomassin 37. E ki koulè kay la? Ki koulè kay la? Alo, alo, mèt Morin. Wi. Mèt Morin. Ok, ann pale. Monchè, n ap frape solid, solid la, nan Thomassin. N ap frape ane a natirèl. La, ou wè, jodi a la, nou menm nan Thomassin la, nou revandike jiskobou. Depi nèg ki nan leta la, n ap pase lakay nou menm. E ki pase, ki simen bal. E pikòp wouj la li menm li deja pase, li simen bal, vwala. Sa se otowout de Dèlma li menm ki konplètman paralize. E kote se youn chofè moto e ki ap tante pase nan espas sa. Vwala, n ap pèmèt ou gade kòman sa ye e pou minit ke nou ap pale ansanm avèk ou a. Vwala, nou nan kafou Dèlma 23. Ebyen, la li menm li konplètman paralize. Vwala, machin pa kapab pase e pou moman ke nou ap pale a la. Kafou Dèlma 33 e Dèlma 32 li menm ki vrèman bloke la nan 32. Alò, ou di mèkredi si Dye vle manchèt k ap nan men w, sa k ap gen mèkredi si Dye vle? Nou mèkredi si Dye vle ravaj la ap ye. Paske nèg gran manje sa yo k ap ba nou pwoblèm nan peyi a, fò n desitire yo pou n rache yo pou sa fini nan peyi a. Pou kilè barikad sa la li menm? Donk nou remake nou met barikad nou. Barikad la, lwa, sa vle di la nou menm nou kache nan selil nou nou menm, nou kache nan selil nou, sa vle di nou bloke lari a yon bò, sa vle di se pou nou menm jan n ap fonksyone a nou menm, pou n fè leta konnen ke machin pa moute, moto pa moute, anyen pa fonksyone. Aba Ariel, langèt manman Ariel! Aba Ariel, langèt manman Ariel! Gèt manman Ariel, retire l nan peyi a, e sa l Ariel Henry ta dwe fè kwè se pou eleksyon l la. E pa bliye ou menm ki ap gade nou aktyèlman, e pa bliye ede nou pataje live la, pa bliye ede nou pataje live la. E jis kilè mouvman sa li menm li ap fini? Gade, ou wè si yo pa vle kèk ponp kòmanse boule la, ou wè yo menm André Michel la, an tande ti kaka. Gyèt manman w. Gade n pa vle kèk ponp kòmanse boule la, jere bagay yo. Nou remake jounen an li te nòmal, tou den sèl kou, Dèlma li menm, li tanmen yon gwo tansyon. Donk kisa ki pèmèt tansyon sa li. Gaz la, gaz la, pwoblèm gaz la, nou pa ka manje, nou pa ka ap revandike kont lavi chè epi pou nèg yo ap moute gaz nan mouda nou. Ou konprann? Bagay yo pa fèt konsa. Li pa lojik. Nou di sa. Jovenel t ap met 3 dola sou li, ou wè sa k te pase? M p ap di nou anyen mesye. Gade byen pou nou wè sa k ap fèt anndan peyi a tande. Nou menm a nivo Dèlma tande, nou di sa. Gade, kite yo pa di yon mo pou yo wè demen si Dye vle sa k ap fèt la. Machin, malere parèy mwen yo, ki gen machin, ki gen moto, si nou nan mouvman oke. Men ou wè depi nou pa nan mouvman, ret lakay nou a sa n genyen an. Ret lakay nou a veyikil nou. Pou n pa di yo n ap boule machin malere, n ap sesi, n ap sela. Ret lakay nou silvouplè epi pou n koresponn a nèg sa yo. Kòm yo lage chofè peyi a sou kont chofè moto sèlman, peyi a rezime an chofè moto, anben chofè moto pran responsablite l pou l jere peyi a. Byen rapid, di nou non, ki dènye. N ap revandike pou polisye, nou menm chofè moto, nou itil polisye. Ou konprann? Minwi, inè, yo vin a ti bouzen yo, sot konyen ti bouzen an, e nou yo voye al depoze yo. Ou konprann? Si yo.